Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye nan kay la? Olanda retounen nan kay la jodi ankò. Kisa l pote pou nou? Li pote yon ti konfiti. Se yon konfiti anana m pral fè la epi avèk mango. Konfiti anana sa a, m pral pran san m pou m byen prepare l pou nou wè kòman m prepare konfiti anana mwen. Byen gou. Sa se sik mwen. Epi, sa se yon sitwon. M pral pran ti ji sitwon an. Epi, sa se 2 ti esans mwen gen pou m ajoute ladan l. Epi, sa se ti poud kanèl avèk ti poud miskad mwen. M pral montre nou lè m ap ajoute yo ladan l. Epi, sa se yon ti mòso jenjanm. Epi, sa li menm, se nan sa m pral rape anana. Anana li menm, mwen te kapab rache li. Men mwen wè si m rape l, mwen ap fè pi vit epi tou lè w rape l la, li sòti plis fen. Lè w ajoute sik la ladan l, li gen pou l kòmsi fè siwo a plis rapid apre sa pou konfiti la ka prepare. Rete branche pou n wè kòman sa pral ye. Kounya la m pral lave anana, m pral lave l pou m kale li avèk tout mango a. Ret branche. Ok, men anana m fin kale la avèk tout mango a. Mwen fin kale l, lè w ap fè l, make sure pou byen kale anana. Epi anana li menm li gon pakèt ti fant, fò w make sure pou retire tout ti po yo. Men ni, fin kale anana m. Epi sa se mango a. Sa se mango a m fin kale, kounya la, m pral fann anana. Men ni, men kòman m fin fann anana la, nou wè li. Trè byen. Epi li gon zo nan mitan, zo sa li vrèman di. M pral rape l mezi sou kote sa yo, apre sa m ap jete zo ki nan mitan, epi m ap rape mango a tou. M ap rape l nan pati sa li menm, nou wè, nan rap sa. Li tou pwòp. M ap pran pase yon ti dlo ladan l epi pou m al rape anana. Ok, kounya la men anana m fin rape. Avèk tout mango a, nou wè kòman li sòti. Sa k pi jòn nan se mango a, epi sa k pi blan se anana. An sèl kou. Nou wè kòman li gen anpil ji, kòmsi anana fè anpil ji. Ou menm ki chwazi fè l, ou rape l, ou rache l, menm bagay. Sa depan de jan ou vle l. Si w vle l rache, ou fè l rache. Si w vle l rape, ou fè l rape. Menm pwosesis la. Ou konprann? Kounya la, mwen gen yon po, m pral mezire l, epi pou m wè ki kantite li ye. Epi pou mwen mete l nan chodyè a, pou m fè konfiti la. Men. Kounya la, m fin mezire l, mwen gen yon po, m mezire l nan po a, m wè l fè, po a pa twò gwo, li fè yon po plen. Kounya la, m pral ajoute kantite sik li ta sipoze bezwen an ladan li. Ret branche. Men anana kounya la ki nan chodyè a. M mete l nan chodyè a, m te mezire li te bay yon po. M pral prèske ajoute yon sachè sik ladan l, men ni. Sa vle di ou menm lè w ap fè l, ou ka fè l a nenpòt sik. Sik blan, sik krèm, sik wouj. Sa vle di ou ka fè l a nenpòt sik. Kounya m pral ajoute sik la ladan l. Apre sa, m ap kite l pou l byen repoze. M ap ajoute tout bagay yo nèt ladan l. M ap kite l pou l byen byen repoze. Sa vle di, w ap wè sik la pral fonn nan anana, gade. Apre sa, lè l bouyi, l pral bay yon gou. Tèlman santi bon la. M pral ajoute sik la. Ok. M pral ajoute yon ti sik toujou. Apre sa, m ap kite l repoze. Depi ou tande konfiti, se sik ki pale. Sa vle di konfiti manje anpil sik. pral kite l pou sik la byen, byen fonn ladan. Epi pou nou wè kòman sa pral ye. Kounye a la, m pral ajoute ti jenjanm m te graje a ladan l, pa twò anpil. Epi m ap brase l. Epi m gen yon ti po kanèl, m lave, m lage ladan l tou. M ap brase l ankò. Epi tou, m gen ti poud kanèl. M ap ajoute ladan l. M brase l ankò. Kounye a m pral ajoute yon vye vye ti poud miskad tou piti ladan l epi m fin ajoute ti poud miskad. Kounye a la m ap brase l ankò. Men ni m fin brase l, m mete po kanèl, m mete yon ti poud kanèl tou, m mete yon ti poud miskad, m met jenjanm. Kounye a la m ap ajoute yon vye ti gout sitwon ladan l. Epi m ap brase l ankò. Li gentan ap rele la, m santi bon, m santi bon, m santi bon. Epi kounye a la, m pral ajoute yon ti esans nwa ladan l. Fin ajoute esans nwa ladan l. Nou wè kòman m mete esans nwa ladan l. M ap ajoute yon vye ti bout gout esans blan ladan l ankò. Ok. Waw, men fin ajoute tout bagay nèt ladan l la. Men li tèlman gentan santi bon la, san l poko bouyi pou l prepare. Li p ap pran anpil tan. Li ka pran 25 a 30 minit sèlman pou li prepare. M pral kite l repoze ladan l. M ap kite l repoze. M ap kite l fè yon bon ti tan repo. Apre sa, m pral mete l sou dife pou konfiti la li menm prepare. Sa k fè m te fè l avèk anana rape, paske lè anana rape a plis fen, li prepare plis rapid. Lè rache ou rache l, apre sa, sa pral mande, si w pa renmen l tou rache a, sa pral mande pou ta itilize yon machin pou fè yon ti moulen l. Men mwen menm menm, m tou pase pa chemen ki pi senp lan, mwen inikman rape l pito. Mwen, ani, vrèman santi bon. Rete branche pou n wè kòman sa pral ye. M pral kouvri. Ok, jan m te di nou an, apre 2 zèdtan edmi, m kite l fè 2 zèdtan edmi, sik la tounen likid nèt ladan l, men. Kounye a la, m pral mete l bouyi. M pral mete l bouyi pou m prepare konfiti la. Li deja gen tout bagay li ladan l la, m pral kite l bouyi yon 25 a 30 minit, epi apre sa, pou sa la, li fenk kòmanse bouyi, men nou wè kòman li ye. M ap kite l bouyi, m ap kite l bouyi, n ap wè kòman rezilta pral ye. L ap download kò l sou dife a la, byen santi bon. E pa lwanj ni e pa manti. Li byen byen santi bon. L ap download kò l pou l seche la, byen bouyi. L ap seche sou dife a la. Nou wè kòman l vin ye. Sa e seche l ap seche la. la, prèske bon. L ap seche la, men ni. Men li, nou wè kòman li ye la, li prèske, prèske fin bon. M ap kite l pran yon vye ti tan, apre sa m ap retire l sou dife a. Waw, li vrèman santi bon. Lè m di nou li santi bon an, li bay apeti, anvi manje. Rete branche pou n wè kòman m pral mete l nan bokal. Bon, men ni kounya la, m pral retire l sou dife a, m pral mete l nan bokal pou l frèt, paske m pa ka kite l twò sèch, sèch nèt, nèt, nèt. Men ni vrèman gou la, vrèman santi bon. M ap brase l pou nou wè. Men li, kounya la li pa sou dife a ankò. L ap bouyi tou piti, tou piti. M gentan retire l sou dife a. M pral ajoute li nan bokal. E ou menm ki t ap swiv ti videyo sa, pa bliye ban m on like. Abòne a chanèl la, gen anpil lòt bagay k ap vin toujou. Pa ezite, abòne, pataje. Fè de twa zanmi w, fanmi w wè videyo sa, epi al eseye fè l, w ap ban m rezilta. Men ni, li fè m yon bokal plen santi bon. M pral kite l frèt la. M pral kite l frèt epi pou m enjoy mwen nan ti konfiti la avèk pen. Mèsi ou menm ki te pran san w pou te gade videyo a. Se te zanmi pa w, Olanda. Bye, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.